Bonjou, bonswa tout moun. E si se premye fwa w ap tande m, non pa m se Wisner Mertilus, oubyen si se premye fwa w ap gade yon videyo sou chanèl sa tou, ou sou chanèl Fala Bem Português. Nan videyo jodi an, m vin prezante w 5 rezon, 5 gran rezon, wi, lè m triye, m chèche, ki koz ou pa janm ka pale pòtigè jiska prezan. E m pral prezante w 5 rezon sa yo nan yon ti bout videyo. Men avan menm, silvouplè, m pa mande w pou abòne. Fè yon koudèy sou chanèl mwen an ki se Fala Bem Português. Si w wè pa gen anyen ki enterese w sou li, ou pa bezwen abòne. Si w wè ke sa nou rele conteúdo, e jan de bagay mwen mete sou li yo ka ede w pale pòtigè, pa bliye abòne epi kite yon kòmantè pou mwen pou w pwouve m ke sa m ap fè an li ede w tout bon e li pral ede w amelyore pòtigè w. Paske anpil nan nou, nou pale pòtigè men nou pè. Nou gen yon krentif, nou pè pale pou n pa fè erè, nou bezwen yon motivasyon. Enben motivasyon an, m ba w garanti w ap jwenn li sou chanèl mwen. Pou n kòmanse, premyè erè ou fè ki koz ou poko ka pale pòtigè, se paske kote w rete an, se sèlman Ayisyen ki la e se sèlman kreyòl yo pale. Pa gen efò ki fèt e pou di ke nou ta tande pòtigè pou w pale pòtigè. Paske pa gen jan w ka pale pòtigè san w pa tande pòtigè. Sa se premyè erè ke nou fè. Si nou wè m ap gade, pa doute non, se ekri m ekri yo. Bon, dezyèm erè ou fè ki fè w poko ka pale pòtigè. Jan m te di nan intro an, donk ou pè pale pou moun pa ri w, ou pè pale pou moun pa korije w, e sa se youn nan koz, se youn nan rezon, ok, ki koz ou pa janm ka pale pòtigè toujou. Twazyèm rezon ki fè w poko ka pale pòtigè, se lè ou fokis sèlman sou tradi mo. Ok, donk lang pa pale konsa. Depi yon lang pa lang ou, se blòk ou aprann. Ou pa aprann grenn mo. Ou pa nan aprann ap tradi grenn mo pa mo. Si se konsa, ou p ap janm pale pòtigè. Poukisa? Paske lang, pa gon lang ki konsa. Ket se anglè ou t ap aprann, ou chèche ti vokabilè. Ou chèche mwens vokabilè, ou chèche plis fraz. Ou chèche konprann fraz. Paske yon fraz, si w al tradi mo pa mo, sa w panse l t ap ba ou an, l gen dwa pa janm ba ou l. Sa se youn nan rezon ki fè ou pa ka pale pòtigè. Katriyèm rezon ki fè ou poko ka pale pòtigè toujou, se lè ou awogan lè yo korije w. Pa egzanp, depi yon moun korije w, ou boude, ou fache, ou twouve ou pa t nan, ou nan pi wo nivo ke sa, moun pa ta dwe ka korije w. Donk, sa rive anpil moun. Pa bat pou sa rive w. Sa se youn nan rezon ki ka fè w pa janm pale pòtigè. Poukisa? Paske a chak fwa yon moun korije w, li ede w. Donk, mwen menm m konsa, jou yon moun korije m nan yon mo, m pa janm di l mo sa a an erè ankò. Donk, m tou kenbe mo sa a pou lavi, m p ap janm fè erè ladan l ankò. Sa se katriyèm rezon. Donk, pou n fini, senkyèm rezon ki fè w pa ka pale pòtigè. Sa se pa fòt ou non, sa se fòt moun ki manke konesans, moun ki pa avanse, ki vle fè yon travay ki pa nan nivo l. Donk, m pa vin fè djòlè pou tèt mwen la non. Pa panse kòmsi se m vle rabese moun pou m ka moute. Ok, m pa konsa ditou. Se lè w ap swiv yon moun ki pa pale pòtigè. Poukisa? Mwen chèche sou YouTube lan, w ap wè yon pakèt kou pòtigè, moun k ap di w konsa, e men kijan pou w pale pòtigè. Epi lè w gade ofon, moun nan li menm li pa pale pòtigè. Paske m pa di m se premye ayisyen ki pale pòtigè non, men si w chèche nan Brezil, w ap jwenn mwen se youn nan ayisyen ki pale pòtigè pi fen e pi byen. Pa di se djòlè. Bon, m panse ke w ap renmen ti bout videyo sa, ti motivasyon sa, w ap korije erè sa yo, epi avè chanèl mwen an ou pral pale pòtigè, ki se Fala Bem Português. E muito obrigado por estar aqui comigo e. até un próximo vídeo. Tchau!